Ou menm ki pral tande videyo sa, pa bliye pataje videyo sa bay 5 moun. Like, abòne, pataje. Kisa w ka repwoche oubyen kisa w pa renmen kay yon fanm ayisyèn lè mari l kite l, lè mari l kite l? Sa m pa renmen lakay yon fanm ayisyèn lè mari l kite l. Bagay yo ap gen anpil reyaksyon ki kapab regretab. Li pa ta renmen wè nèg la fè siksè. Gade tenten! Li ta renmen wè nèg la vin pi mal ke jan l te ye a. Sa se yon penalite. Li ta toujou vle gen yon nèg ki pi byen kanpe e ki gen plis kòb ke nèg li te ye a. Kanpe, kanpe! E tout dega sa l fè la? Li pa ta renmen wè nèg la gen yon lòt fanm. Li toujou ap veye ki stil de fanm nèg la pran. Gade tenten! Èske l pi anfòm pase l? Sezi! Èske l plis eklere pase l? Woy! Èske l pi byen kanpe pase l? M kouche m pa janm leve non. Se afiche foto chak jou pou nèg la ka wè l. Woy! Si tout mal li te swete pou nèg la yo pa rive nèg la, gen ladan yo k ka menm fè maji. Bagay la gen moun fou ladann. E pa tout non souple, pa vin lapide m non. Sitou si afè l pa ta bon. Oh! John, e men l di l vre. Se tout sa m pa renmen lakay yon fanm ayisyèn lè nèg la kite yo. Kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Oh! Si n te renmen videyo a pa bliye kite yon kòmantè si toutfwa sa l di yo pa verite. Bay verite pa nou an nan videyo a. Pa bliye like, abòne, pataje. Se te yon plezi. Baw!